mesye. Lavi a dwòl menn. Yo, ou pa wè sik ou moute, sik ou desann tèlman fucking lavi menn. Damn. Blòk, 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 blòk. Oh, sa misye gen tèt atè konsa? Sa gen menn? Sa k gen la? E bon tèt atè w ap pale pou kò w menn, sa k pase? Monchè, lavi sa yon nèg dwe reflechi menn. Ou pa ka konprann menn, ou jèn gason, ou kite peyi w, ou ale nan lòt peyi, ann pran egzanp Sendomeng. Imajine w nou chaje konesans. Paran nou fè 14 an l ap peye lekòl pou nou menn. Li depanse kòb, li pran kout ponya pou l ba nou yon ti bout konesans. Jounen jodi a konesans nou an pase anba pye, nou pa gen okenn valè menn. Nou menm anpil atis menn, lè y ap devlope talan yo menn. Yo pa jwenn èd. Yo pa jwenn èd. Yo pa jwenn ankadreman. Imajine w, kot ankadreman nou? Kot ankadreman jenès la? Èske w wè gen jenès ankò, frè? Pou m pa reflechi? Men konsèy m ap ba w menn, wè nan lavi a, piga w janm dekouraje. Ou tande? Piga w janm dekouraje. Wè toutan gen espwa, toutan gen lajounen, gen solèy. Respè yon nèg avèk dinite yon nèg vo plis ke milyon dola. E kwè nan tèt ou, fyè de nan tèt ou epi kenbe respè. Wè, jodi a, ou kap wè w ap mal pase men demen vi a chanje pou ou. Wè sa w ne pou ye nan lavi w la, 100 tan, 1000 an, depi Bondye fè w ap viv toujou, w ap sa kanmenm. Pa janm dekouraje tande. Se pa dekouraje m dekouraje non Loulou menn. Imajine w, dèfwa w anvi, w ap viv nan yon peyi, dèfwa moun nan panse w alèz menn, li met espwa sou ou Loulou menn. E poutan se dlo w ap bat pou fè bèy menn. Imajine w kote espwa nou, kote avni nou. Pou m gon peyi, ok, desanm pral al rive talè konsa. Lè pou m ta panse pou m kòmanse ap rasanble pou m antre nan peyi m, e poutan menm antre m antre se yon lanmò m pral pran, malgre mwen menm nou tè Sendomeng, se chen, chen gen valè pase nou, kochon gen valè pase nou. Ou wè nan moman la, si w wè n ap mache yo pa wè chèn nan nan pye nou frè. Hum! Chèn nan la wi, men li envizib. Nou pa gen valè Sendomeng ankò non menn. Si w wè yo rele w chen ou pa reponn ou mèt di Bondye mèsi wi. Kot valè nou? Imajine w maten, midi, swa w ap pran imilyasyon e ou lè pou dòmi ou pa ka dòmi byen, imigrasyon nan kò w, polis nan kò w, tout bagay nan kò w, bil nan kò w, lè fini moun nan li menm li Ayiti li panse se alèz ou alèz menn kot avni nou? Nou reziye nou papa. Monchè, kalme w ti papa. Antouka, m ay pran yon beny pisin. Oh, degaje w non, degaje w non freo. Pa gen pwoblèm non men. Imajine w, jenès la fin kite yon peyi. Chak, tout nou, tout nou, tout nou nan yon kwen peyi. Tout sa k gen konesans yo fin ale, kot avni nou? Se pa kite m ta renmen kite Ayiti. Men jan peyi sa ye la m oblije kite l. Pa gen avni ankò.